Yonyon, ensi koni, bon pa ensi koni, Yonyon anpil moun konnen sou non Germine Joly, ebyen akize Jean Renel Senatus, ansyen senatè Lwès, ansyen komisè gouvènman Pòtoprens, kòm politisyen ki konn voye zam ba li devan lajistis amerikèn. Ebyen Germine Joly alyas Yonyon di ansyen senatè Lwès la, atravè yon entèmedyè, te voye 5 zam ba li nan lane 2014 pou te ede l nan kad kanpay elektoral. Yonyon di, lè l refize travay pou Senatus oubyen sipòte kandidati li, ansyen palmantè a, daprè sa l rakonte, te montre, te monte, padon, yon plan kont li. Sa Luckson Sainvil di nou, Miami Herald rapòte, yon seri akizasyon Jean Renel Senatus li menm voye jete byen lwen e fè konnen li pa konn Yonyon ni an pent ni an penti. Li pa konn kote l abite non plis. Ansyen komisè gouvènman di Miami Herald li te jwe yon gwo wòl nan arestasyon Yonyon nan peyi Dayiti e se pou sa menm Yonyon t ap menase.